J'ai achevé la course et maintenant la couronne de gloire et de justice m'est réservée. Christ est ma vie et la mort m'est un gain, disait l'apôtre Paul. Otorite etatik, jidisyè, otorite lokal, leaders communautaires, membres de la société civile, frères et sœurs dans le Seigneur. Nou reyini jodi a nan non la Fédération des femmes organisées pour le développement économique et social du Centre, pou nou rann yon dènye omaj à notre sœur, notre collaboratrice, Madame Annie Belizaire Jean-Baptiste, ki anviwon 16 an n ap kolabore ansanm pou byennèt depatman Sant. Madam Annie pa sèlman pou moun Teyat Kafajal, men li te pou tout depatman an, 13 komin e 35 seksyon kominal. Paske li pa t janm neglije pou nou chita, lè sa mande, pou n diskite sou byennèt depatman an, prensipalman sou kesyon fanm ak tifi, sou kesyon lit kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi, sou emansipasyon fanm e sou otonomizasyon fanm. Lè m ap tande pale pitit madam Annie Belizaire e pitit pitit li, mwen konvenki ke lit pou emansipasyon fanm nan, li enpòtan e nesesè pou peyi a. Kontrèman a sa moun te ka panse, ke òganizasyon feminin e feminis yo, yo ap koute tèt fanm kont gason, yo kraze fwaye. Men jodi a, lè n ap tande pitit madam Anise, nou wè malgre l te yon fanm emansipe, malgre li te yon fanm otonòm, men li te respekte mari l. Li te travay nan fwaye l bò kote mari l pou l bay sosyete a dè pwodui fini. Madam Anise Belizaire se yon fanm emansipe, yon fanm k ap travay pou dwa fanm respekte, men sa pa t anpeche ke nan fanmi li, li te travay pou kesyon egalite fanm ak gason. Egalite fanm ak gason pa vle di pou pase gason dèyè, pou fanm pran devan. Okontrè, egalite fanm ak gason vle di egalite de chans. Pou yon fanm solid bò kote mari l. Pou yon fanm pa di lè timoun yo fè dezòd, m ap tann papa w vini. Paske sa ki ba nou deriv k ap rive nan sosyete nou an jodi a, ki lage nou nan kawo total sa a, se paske nou gen de fanmi ki pèdi valè moral nou yo, kote ke manman ak papa pa pran responsablite pou edike timoun yo genyen, paske se fanmi ki bay premye edikasyon e se fanmi yo ki ba nou sosyete. Madam Anise Belizaire pa t janm machann prezans li. Malgre laj li te avanse, li te toujou avèk nou. E youn nan bagay ki te make m, se paske dèfwa rankont yo fèt brèf. Men lè w te rele l, ou te di l, Madam Anise, nou. Nou nan on sèl lè, wi, a Ench ou a Pòtoprens. Li pa t janm plenyen, li te toujou prè pou l te patisipe e diskite, reprezante komin Siyaka Kavajal valableman. Mwen vini Siyaka Kavajal a plizyè repriz sou envitasyon de regrettée de mémoire, Madam Plolette Ferantin, e sè nou Aniz ki pati, se yo menm ki entegre Siyaka Kavajal. Mwen toujou vini fè fòmasyon, e sa fè m te gen chans pale avèk mesye Rodrigue e mwen genyen bòn relasyon avèk majorite nan timoun yo ki la, byen antandi. Mwen te wè nan koup sa a yon koup modèl ki te prè pou montre m ke batay n ap fè a, puiske gen yon mantalite ki fè kwè ke medam yo ap goumen kont gason, li rete lè nou jwenn yon okazyon pou nou pa neglije fè piblik la konnen non, sa yo panse a, se pa sa. Madam Anise se te yon modèl. Mwen te kontan travay avèk li. E avan l deplase, petèt sa gen 2 ou 3 zan depi ke li pa ka vini, men l te fè la relèv. Lè m te rele l pou yon rankont a Ench, li te di m, Madam Jezila, mwen p ap ka vini non, men ki lòt manm nan òganizasyon an k ap ranplase m? E depi lò, li pa t ka patisipe avèk nou nan rankont, men li te fè la relèv, te gen yon moun nan òganizasyon an ki te reprezante l. Mwen gen tout moun ki la, fanm kou gason, pa di zafè kabrit pa zafè mouton. Piske w sou tè a, ou gen yon misyon. Fòk ou travay pou kominote w, pou byennèt kominote w. Edike pitit ou pou yo enplike nan travay kominote. Madam Anise te travay sur le plan spirituel nan legliz li, men l te travay sur le plan social. E se la mentnan m ap aprann ke l te menm travay nan politik. Mwen envite nou travay, paske nou gen peyi pou n rekonstwi. Madam Anise, medam yo chaje m pou mwen di w yon orevwa. E mwen, antanke kretyèn, mwen di w bon vwayaj, rendez-vous à la résurrection.